zam m te pote yo paske zam ki nan men m m pa ka retire yo. Kounye a, yo pran zam sa yo a tout bay mwen. Mwen te achte bay pou 45 mil dola ameriken. Se kay mwen m te vann, e pa moun te kidnape pou m te achte bagay sa yo. Kounye a leta sezi, sezi yo, epi Savyen la ap domine peyi a. Popilasyon pa ka travay, popilasyon pa ka fonksyone. Epi Savyen gen tout zam, gen tout bal pou fonksyone. Moun k ap goumen pou pèp la pa gen bal. Malgre e pa gouvènman k ap ban m kòb, e pa politisyen k ap ban m kòb, se kay mwen yo vann. Yo pran, yo tire sou mwen. Ok, si w vle m ka voye mal yo pran, yo tire sou mwen. Pa gen pwoblèm, yo tire sou mwen, ki t ale rele m Marshall pou di m wi, pa fè deklarasyon sou lapolis. Lapolis yo, m an fason, m pral tire sou yo kounye a. Se m pa tire sou yo, m ap tire sou yo jodi a. Aswè a, kounye a menm, m pral fè reyinyon ak tout baz mwen la, m pral pran lari ankò, kounye a la ankò. Tout sa yo mete sou pèp la. Mesye tout bagay mwen yo, prepare nou. Ban m tout gaz mwen mesye. E pou m pa pran lari a mwen menm. Mwen sa k gen. Men tou, di nou, kòman, kòmsi lapolis li menm li fè arive, wi, li di kòman lapolis fè arive wè zam pa w yo, epi pandansetan nou wè konn ke, pandansetan popilasyon an toujou ap di, nèg yo pa deplase, bal toujou ap antre al jwenn lòt baz yo, donk lapolis pa janm kenbe yo. Donk di nou kisa k pase menm, kòman lapolis fè deja okouran ke ou menm ou te gen zam ki t ap vin jwenn ou? E premye tan, madanm, premye tan fè bri, paske nou mete popilasyon la, tout moun kouvri m nan, mete pran lari ankò la, se mwen k ap kalme yo la, sa m pa tande kesyon ou poze m nan ankò. Retounen bon souple. Donk nou di kòman lapolis te fè okouran de kesyon zam ke ou te ou t ap ou te voye achte pou ou te kapab distribye bay lòt zòn ki vilnerab, ki fèb yo. Donk kòman sa se fètil ke nou pa janm tande kont lapolis kenbe zam k ap antre al jwenn lòt bandi yo ki toujou ap mete popilasyon an an difikilte? Kòman fè nou pa janm tande kote ke yo arete zam oubyen bal k ap vin jwenn lòt bandi yo nan Latibonit? Non, e Pwofàn ki fè sa, Pwofàn. Pwofàn ki fè sa, Pwofàn Viktwa ki fè sa. Pwofàn Viktwa paske li vin di l ap fè lajan sou popilasyon an, l ap fè lajan sou do m, di l ap di kolonèl ban m kòb, e poutan lè m di misye non, m pa pèdi kòb okenn politisyen, m ap m gen laswè m, m ap depanse aswè m pou mwen fè sa m fè yo. Misye te gen yon chofè pa l, yon chofè pa l ki rele m, k ap pale avè m, m di monchè, men sa misye aprann, misye konnen m gen voye dè zam Miami, e l ap fè mete yon sekirite tay sou waf yo pou mwen. Donk, daprè ou menm, se ta va depite Profane li te fè w dè zòf, se sa? Ya. Òf sa. M ap di popilasyon an, nou wè sa yo pran. Òf li te fè w la, Mepri, ou pale de òf. Ou pale de òf, ki tip de òf konsa ke li te fè w? Èske se pou te batay pou li oubyen pou n te kapab, oubyen li t ap kontribye avè w nan ede w mete lapè nan Latibonit? Men kòman l te ye, pou m te batay pou li, E gouvènman bay pil kòb, l ap vin yon traran, yon traran l ap ban m nan pou m al goumen, pou m al goumen, pou m al sèvi m pou li, epi popilasyon an toujou nan fè nwa, e demen si Dye vle, mwen menm ankò, ki pral kapab fè popilasyon pa m nan, kote m fè, m fè sakrifis pou m te rive popilasyon m nan, m di monchè, m p ap touye pèp la pou yon segonn. Ok, ou te fè sa m di konsa wi, m anfas li. Li konn sa, konn sa li konnen m konnen, m konnen, li konnen tou. Ok, sa Maya rete, rete, rete la. Misye te fè m peye l, fè m peye chè. Men popilasyon an, Latibonit la, e pa mwen misye fè peye l, e nou fè peye l. Si yon dakò sa pase, e nou menm, mwen di nou depi jodi a, m pral kanpe la, m pral kanpe, anyen pa ka travèse. Kòm nèg yo tire sou mwen, m pral m ka tire sou nèg, epi m ka fè tout bagay. Nèg yo, si pa sa, m pral bloke lari a, pou yo desann pye yo atè. Lè yo desann pye atè vin sou mwen, pou m wè chak grenn bal m ba yo nan tèt. M ap tire yo mwen. Donk, di m, Mepri ou pale de kòb kesyon depite Profane dè li ta fè. Donk, se kiyès ki ta va ba l mwayen sa yo pou l ta va vin ofri w la? Ou di ke gouvènman, èske se gouvènman ki ta va ba l kòb sa yo pou ta va pote ba ou oubyen li pa bay yo? Donk, esplike nou sou zafè. Mèt konpayi machin sa salòp anpil mèt la. Yè m pase anwo a mèt la. On a vann machin chè sa yo. Machin chè sa li pa ka fè leve fatra sa. Bon, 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 moun, e san pou pa al achte machin sa yo menm finalman. An pou n pa al achte machin Porsche Cayenne pou mou, gwo mouch sa yo mwen ap antre nan bouch nou. Gwo mouch sa yo mwen ap antre anndan machin yo. Men, men, men nèg sa yo, men nèg sa yo, nèg sa yo, sangwen sa rive twò limit yè m pase anwo a. M wè tout machin se wout la yo fè. E nèg ki vann machin deluxe lan, gon fatra k prèske bwote konpayi l la e bay machin li an. Donk, se efè maya a san fil la k bloke a, men tou e Dicena, m ap di w yon bagay, men lapolis la inegzistan tou paske pa ka gen CIMO la, la anba bab CIMO a la, pou yo pa ka voye yon bakòp pou fè timoun yo pèdi ane lekòl la, pou Daniel Filleul fèmen la a mesye. Bon, gen negosyasyon k ap fèt, Bob, lan Ah, piga, e pandan m di w sa la. Ah, non, gon bagay la ka Dicena, Dicena, ban m di w bagay. Ou se yon nèg m apresye anpil. Tande, Dicena, ou se yon nèg m apresye anpil. Men kou yo di w yon bagay, ou gentan gon solisyon tout fèt, kwè Jovenel. Jovenel toujou gon pil solisyon nan pòch li, sa fè ke li met tèt li nan gwo difikilte. Anvan yo di l yon bagay, li gen repons. Anvan yo di l, wè, nou pral fè sa. Non, non. Epi e ka pandan m di w sa a la, ou envante solisyon sa a, non. Si yo t ap fè l, yo t ap fè l. Lekòl ouvè. Lekòl ouvè, minis nan tout radyo ap mache di timoun pran chemen lekòl, epi tout ti frè m ak sè m yo, tout ti kouzen kouzin mwen yo, amen, ki abite nan site a, e lise a ke pou yo la, lise a fèmen. E nou konnen kisa lise Daniel Fignolé vo nan klas mwayèn nan, nan pwoletarya a. Men nou konnen kisa l vo. E ou menm k ap pale la, mwen menm k ap pale la, si pa t gon lise Tousen, si pa t gon Daniel Fignolé, ki dwa m pou m t ap vin nan mikwo Patrick Monsier k ap vin pale? Lè konsa e ba bokit Tampico m ki t ap sou tèt mwen ap kouri dèyè kamyonèt pou m vann Tampico a dlo glase. Bob, ban m eksplike ou, se pa solisyon nou jwenn. Mwen di ou se pale pou pale avèk tou lè 2 gwoup yo, pou yo antann yo, pou yo voye timoun yo. M pa nan afè gwoup mwen menm, e ou yo bay djòb la. Pa gen lòt moun. Ban m eksplike w, ban m eksplike w, Bob. Se pa prezidan an ki t ap debloke mwayen pou nou, nou pa t gen machin, nou pa t gen bagay, yo pral fè vran pou ban nou kòb, kounye a nou gen mwayen nan men nou. Un homme, une mission et des moyens, sa nou fè a mwayen yo met a dispozisyon nou yo? Bob, Bob, yo ban nou, yo apèn ban nou mwayen, li poko menm rive nan men nou menm. E konsa li, yo konnen n ap Espwa fè viv, espwa fè viv. Talè, talè, kite m fini eksplike, kite m di premye minis lan mèsi e minis finans lan. Ou konnen m pa t konnen. Prezidan de la repiblik la. Non, m ap tou di l paske nou pa gen anyen n ap kache, Bob. Nou gen bagay nan men nou. E pou nou fè wè nou. Kounye a, Bob, nou gen 17 mwa, nou gen 17 mwa wi Bob, gen tèlman gen dèt anndan komisyon sa nou pa ka pale. A ben dèt n ap peye sa n ka peye, moun nou dwe 50 n ap bay 30, moun nou dwe 100 n ap bay 40, nou pa ka peye tout dèt yon sèl kou. Ayiti te dwe Lafrans, Lafrans kokobe nou, tout moun dwe wi. Mwen k ap pale avè w la la, m dwe pi, menm m dwe m ata branch cheve nan tèt mwen. Definitivman, definitivman. Don Sena. Mwen konnen sa e ban mwen di, ban mwen eksplike nou e m ap di yon bagay la Bob e Guerrier pou tout moun k ap tande emisyon an la. Pandan se tan n ap gade Pòtoprens, batay Bèlè, batay Riyèl Maya, men gen yon lòt batay nou pa gade e sosyete a genlè bliye sa. Lapolis fè plizyè entèvansyon nan plizyè kote nan peyi a e l ap ranmase zam avèk minisyon nan plizyè kote. E kite n di direktè ladwàn nan mèsi e ekip ladwàn nan paske nou konnen sa k rive la e se pa jodi a n ap goumen pou li e nan plizyè plizyè zòn n ap goumen pou bagay katouch sa avèk zam sa yo sispann paske mesye sa yo ou wè k nan katye sa yo depi yo pa jwenn katouch yo pa jwenn zam nan yo p ap ka goumen ankò. Ou pa di bòz non. Ou pa di bòz non. Ou pa di bòz. Bòz, wi, yo pa jwenn bòz tou, papa. Men ou konnen se pa domèn men. Ou konnen se pa domèn men, se sa m ap di a la. M ta renmen nou fè yon kout pye Senmak. E m ap di sa la pou n mennen yon ankèt pou sa k ap pase Senmak la. Paske mwen wè Leta, e kite m di minis jistis la mèsi e pou sipò l bay CNDDR nan dosye sa. E dosye Senmak la se pa yon dosye pou n gade avèk yon ti zye piti. Paske gen yon bagay lòt bò Senmak la se pa yon bagay piti. Sa l ye? Mwen, sa l ye, gen yon bato k antre. Bato antre, ekip BLTS la, kite n di direktè jeneral la kenbe la. Bato BLTS la, ekip BLTS la ap fè yon travay serye lòt bò a. L ap fè yon travay serye lòt bò a. Kisa l fè konsa? Men, kounye a, yo genyen, lè yo antre. Lè yo antre nan, eskize mwen paske nan lari m ye la, se nan yon zòn, nan yon negosyasyon m sòti, gen de kote fò nou bay pou n fè yon pasaj, se konsa pou n fè. E. A BLTS la fèk serye konsa. Mesye BLTS yo tcheke avèk chen yo, yo jwenn yon seri de minisyon nan yon seri de machin ki antre la, avèk zam. E mesye yo mete men sou bato a. E jij e travay e tout ekip an plas e lajistis la mete an. Men nèg yo fè yon refere espesyal la paske yo te mande pou yo kenbe bato. E moun ki kòmande zam yo? Yo kenbe bato yo epi moun ki kòmande zam yo gaye nan lanati? Y ap flannen? Non, gen moun y arete, gen moun y arete. Yè aprè midi, yè aprè midi byen ta, e komisè gouvènman an fè yon dènye arestasyon nan yon dènye machin k ap fè yon fouy. E paske li jwenn minisyon ladan l. Nou gen non moun yo, n ap tann, n ap swiv dosye a de prè. Poukisa n lanse mesaj sa a? M ta renmen n al fè yon ankèt lòt bò a pou n wè kòman e lajistis ap jere kesyon sa a lòt bò a. M p ap di plis paske m pa vle. Augustin Frantz, Augustin Frantz pran dosye Senmak la an men pou nou. Ok. Egzakteman, Bob. Donk, pou nou fini la, pou nou fini, Dorcéna, tande non, pou nou fini, Lari an, sou tout rezo sosyo, yo di se Jovenel ki alimante mesye yo pou yo kapab fè lòbèy pou Barbecue fè lòbèy pou popilasyon an pa pran lari pou pa al nan manifestasyon aprè lanmò mèt Monferrier Dorval lan. Donk ou menm ou demanti sa la maten an? Non, pa gen bagay konsa, Bob. Ban m eksplike w, ban m eksplike w, Bob. Ban m yon segonn pou m eksplike popilasyon. Yon moun ki prezidan de la repiblik, yon moun ki minis oswa yon premye minis, ki enterè l genyen pou l pou l pa kite pou pou l pa kite yon moun fonksyone byen nan yon katye? Ankò mye gen de yon seri de dosye n ap fè nan katye sa yo, tankou restoran kominotè, yon seri de bagay n ap fè nan katye yo. Katye yo, moun yo, sa k anpil moun ou wè k fristre k al nan manifestasyon an, Se pa manifestasyon yo ta renmen al ladan l. Pafwa moun nan se yon mizik li tande l ale, pafwa se yon revandikasyon anyen pa rive sou li, yon pakèt bagay. Men depi leta pran chaj moun nan, ki bay moun nan fè afè pa l. Chak moun, se dwa moun nan tou pou l al manifeste. Yo pa ka enpeche moun nan al manifeste tou. Donk pou nou fini, jan w sot pale la, pou nou fini, Barbecue, selon sa l di w, misye sispèk jou l konte. Bon, li pa di m sa egzakteman, men Gen e gen bagay wap wè e gen de kote w al frape, gen de bagay ki ka tounen vin jwenn ou nenpòt lè. E kite m di w tou, menm jan w sot pran frap sa a, moun k ap ekri sou ou nan Facebook la, mwen menm yo ekri anpil bagay sou mwen tou. Men grenn bagay, moun ou wè k ekri yo se moun ki y al chèche moun k ap vann minisyon avèk zam yo. Paske sa a, Bob, mwen konnen jan mèt la tonbe a, m ka tonbe konsa tou. E sa m toujou di l. Pè sa w fè, pa pè sa w pa fè. M toujou di l, Bob, peyi a pa ka rete konsa, fòk gon moun ki vin la k manyen dosye a. E Bob ap manyen l jiskozo. Fè travay. Bob, menm si se dènye segonn mwen rete nan vi m, mwen p ap kite sa a Se sa. la. Dakò. Mèsi bokou. Ok, Dorcéna, bòn jounen. Dakò. Jan sa te anonse, etidyan fakilte dwa ak syanzimen ak avoka yo manifeste yè nan kapital lan pou kontinye mande jistis pou mèt Monferrier Dorval. Bilan, yon machin sèvis leta boule. Pwotestatè yo ki parèt revòlte fas ak asasina batonye lòd avoka Pòtoprens yo pwofite kondane masak ki fèt sou Bèlè lendi 31 out lan. Yo mande popilasyon an pou leve kanpe kont fenomèn ensekirite an ki pa sispann mete dlo nan je popilasyon an. Reginald Remy. Jodi a nou devan kabinè batonye pwofesè e mèt Monferrier Dorval. Etidyan yo kite fakilte yo, yo vin dèyè yon konsiltasyon nan men mèt Monferrier Dorval nan kabinè l sou dwa konstitisyonèl. Men malerezman baryè a fèmen, pwofesè a pa t la pou resevwa yo. Batonye Dorval Monferrier, Pwofesè Dorval Monferrier, Mèt Dorval Monferrier. Ansyen batonye lòd avoka Pòtoprens lan p ap janm la ankò pou resevwa yo, ni ba yo konsiltasyon ak pote eklèsisman sou yon pwen ki gen awè ak dwa konstitisyonèl. Nou konnen jodi a, si w te la, ou t ap reponn nou, ou t ap di, Ki sa m ka fè pou ou? Kòman m ka sèvi w? E m ap rele w ankò, Batonye Dorval! Jistis! Mèt Dorval! Jistis! Pwofesè Dorval! Jistis! Ou pa reponn nou. Ou pa t janm dòmi sou pwoblèm peyi sa ap konfwonte. Ou pa t janm dòmi sou endiferans, sou difikilte popilasyon an ap viv. Men jodi a, sistèm san fwa ni lwa met dòmi nan zye w. Yo pote ale tout rèv demokrasi a, tout rèv respè konstitisyon an, tout rèv eta de dwa. Lax Guvens Cadet, avoka stajyè nan bawo Pòtoprens mande popilasyon an pou sispann rete bra kwaze devan fenomèn ensekirite a ki pa sispann fè viktim. N ap mande a popilasyon ayisyèn nan, a sosyete sivil òganize a, a fòs viv ki anndan popilasyon sa, pou yo leve kanpe kont enjistis. Batonye Dorval tonbe, men nou konnen sistèm nan ret anpil lòt pou yo jete toujou. E nou di l 7 fwa 77 fwa, nou menm, Batonye Dorval tonbe, e se pa li menm sèlman, yo ret lòt moun pou yo abat, depi sou mwen pou fini sou chak grenn moun ki nan lari sa. Lanmò Mèt Monferrier Dorval ki touche anpil moun nan sosyete a pa yon ka izole. Li tradui reyalite sekiritè peyi a ak menas libète lapawòl konstitisyon an garanti. Pwotestatè yo akize pouvwa an plas la ki daprè yo pa pran okenn dispozisyon pou pèmèt popilasyon an sikile libelibè. Krim sa ke nèg yo fè kont Mèt Monferrier Dorval la, se yon krim kont lentelijensya. Nou menm antanke jèn k ap etidye, nou menm antanke sitwayen dabò, nou nan lari a pou nou reklame jistis pou Mèt Dorval, paske se yon moun ki te konsakre tout vi l a peyi a. Jodi a nou nan lari a pou nou reklame jistis pou Mèt Dorval. Aprè asasina Mèt Monferrier Dorval, machin enfènal ensekirite a kontinye kous li. Lendi 31 sektanm 2020 an, li te pran direksyon Bèlè, li pote ale lavi plis pase yon dizèn sitwayen pezib. Aprè Bèlè, pèsonn pa konn ki pwochèn destinasyon l. Otorite konsène yo ta sanble pa an mezi pou stope l sou kous li. Etidyan yo fè konnen yo kontante yo pito soti nòt pou kondane ka asasina ak bal sou teritwa nasyonal la. Reginald Remy, Caraïbes FM. Evolisyon nan dosye zak sasinay sou batonye lòd avoka Pòtoprens lan, Mèt Monferrier Dorval, polisye ki t ap siveye sèn krim nan deja ap reponn kesyon lajistis daprè komisè gouvènman AI Pòtoprens lan. Endividi moun pa rive idantifye rantre epi devalize lakay mèt lan kote yo menm pote ale baton ki se senbòl batonye a. Pandan tan sa, otopsi kadav batonye a fèt ayè madi premye septanm lan daprè komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Ducamel Gabriel. Ah non! Kounye a, konviksyon m vin ranfòse davantaj sou lanmò Mèt Dorval la. Ah wi! Ann tande mèt la, ann tande komisè gouvènman an. Ah wi, non, non, nou pral tande l, men sa m ap pral di w mwen menm, avan m tande l, paske sinon mèt la pral vin demanti tèt li, lè l vin pale la e tèt li l ap demanti. Pa ka gon krim odye ki fèt konsa, se premyè nan listwa batona dan lemond pou yon batonye an fonksyon. Ou konn sa sa vle di yon batonye mesye? Batonye lòd dè zavoka. Pou komisè di gouvèneman fin moute sou lye an, li mande pou yo kontwole li e siveye l pou yo pa siye sèn nan. Pou nèg gen dwa pèmèt yo mesye, yo tounen nan kay sa a, yo siye pòt pou yo pran baton mèt la, pou yo pran lòt bagay ke yo te bezwen, pèleren wi. Anfen, se yon doub asasina. Se yo re-asasinen mèt lan, non sèlman yo re-asasinen l, yo remontre aux yeux du monde entier sa y ap rele lajistis nan peyi Dayiti a, se du charabia. Li pa egziste. Mesye, pou m ta komisè du gouvernement, mesye.